Bonswa, kòman nou ye? Swete ke nou tout anfòm. E bon mwen pwofite pou m di nou bòn ane 2021. Ane sa a, m vle ke ou menm k ap gade m la pran desizyon pou kòmanse pwòp ti biznis pa w la online. E nou pran tan nou pou nou esplike w, se paske nou vle ke kominote pa nou an, nou endepandan. Donk se pou rezon sa a m swete ke ane sa a pou w fè yon chanjman nan vi w. Kòmanse biznis pa w la online sou Mercado Libre oubyen nenpòt lòt store ke ou wè ou kapab fè l. Donk kòmanse al achte sou Alibaba, AliExpress oubyen nenpòt lòt mache chinwa pou kòmanse biznis pa w la. E nan jou yo, anpil moun rele nou, anpil moun rele nou, men nou te gen nan plan nou pou ke nou ofri yon coaching one on one. E nou disponib, nou pral disponib, kote ke nou pral disponib pou ke nou aprann nou kijan pou konvèse e kijan pou kreye yon kont Alibaba, kijan pou kreye yon kont AliExpress, yon kont Mercado Libre, donk pou vann. Kont Alibaba, AliExpress la, lè nou montre w kijan pou fè l, e n ap montre w tou kijan pou achte sou yo, kijan pou pale avèk yon founisè, e kijan pou pran pwodui sa yo, foto yo, deskripsyon pwodui ke ou vle vann yo, pou mete sou yon store oubyen sou Mercado Libre. E anpil moun tou di m yo ta vle Mercado Libre, vle kòmanse avèk biznis Mercado Libre a. Men yo pa konn ki pwodui pou yo achte. Ebyen, nan coaching nan, nou prè pou n montre w ki pwodui ki cho tout bon vre. Ki pwodui k ap mache nan zòn kote w ye a, epi ou menm w ap teste l jiskaske ou jwenn kle a. Donk, sa pral depan de ou menm ki stil de pwodui ke ou vle vann, ki stil de bagay ke ou vle fè avèk store la, oubyen avèk kont Mercado Libre la, ebyen m ap montre w kijan pou chèche konn sa w bezwen an. N ap disponib e nimewo sa ke nou wè la, donk nou mèt kontakte m sou li, se sèlman moun ki vle e pran yon lè pou m ansenye w. Donk se vre ke e pou rele, m ap di, se pa rele pou jwèt. Rele nou pou di ke ou bezwen yon coaching, ou bezwen kenbe men w pou ke nou montre w kijan pou achte an Chin sou Alibaba e n ap fè egzèsis sa avèk ou e lè w fin achte, n ap ede w pran pwodui a mete sou Mercado Libre e vant ke ou fè a n ap ede w kòm montre w e n ap montre w kijan pou voye premye vant ou ale. Donk, se vre ke m ap enfòme nou ankò e coaching sa, l ap gen yon frè. L ap gen yon frè, se ou ta renmen konn pri a. Donk, ou mèt kontakte nou sou nimewo sa e m ap di w men pri li ye. Donk, kòb sa ke m pral mande nou an, e pou nou fè coaching nan, l ap gen anndan l AliExpress, Alibaba, e Mercado Libre. E tou, si ke ou ta vle gen pwòp store pa w pou pran pwodui w, mete l pou fè kòb, ebyen nou prè pou n fè yon store pou ou tou. Donk, nou disponib. W ap kontakte nou nan nimewo a, w ap di ke ou bezwen yon coaching pou n montre w kòman pou ke ou achte sou Alibaba. N ap kenbe men w, mezanmi, n ap aprann ou kijan pou konvèse ak moun yo. N ap montre w kijan pou pran pwodui a lè l vin isit, oubyen nan nenpòt peyi w ap viv, lè l vin isit. N ap montre w kijan pou mete l sou Mercado Libre, epi lè fini, ou menm, premye vant ke w fè a, n ap akonpaye w. Kèlkeswa w ap viv nan nenpòt peyi nan Amerik di Sid la, ou ka toujou kontakte nou paske tout bagay yo ap fèt online. W ap chita lakay ou, m ap lakay mwen sou òdinatè m e m ap monte sou òdinatè pa w la, epi m ap montre w tout bagay yo. Sèlman, m ap di nou, enstale Zoom sou telefòn nou oubyen sou òdinatè nou, epi nou gen yon ti videyo n ap montre w kijan pou itilize Zoom pou n ka fè koneksyon yo. E m ap raple nou li gen yon frè, donk kontakte nou sou nimewo a epi n ap aprann ou. E ou menm pandan ane 2020 an ou pa t gentan pran san w pou gad videyo kijan pou kominike avèk yon founisè sou Alibaba, m ap envite w ale sou paj YouTube nou an. E wè la nou sou paj, nou sou YouTube la kounye a. Ya, nou sou YouTube, wè li, donk sou YouTube, pou premye fwa ou antre sou paj mwen an. Men sa ke m konseye w fè, ou ale la, nan ba rechèch la la, w ap tape Samtop, wè li, Samtop Info. Info a ekri avèk ENFO. Epi m ap chèche l. Premye sa ke m ap di w fè, e m ap envite w ale, wè li, nou gen 40 videyo, m ap envite w ale abòne, premyèman. Wè li, m ap abòne. Lè m fin abòne, m ap klike sou ti klòch la la, e m ap klike sou tout. Lè w fin klike sou tout la, m garanti w ke nenpòt videyo ke m lage, w ap jwenn li. Donk mwen menm, e m plis fè pwomosyon e sou paj mwen kijan pou fè kòb. Se sa ke m fè sou paj Samtop Info a. Se kòb mwen montre w fè e se kòb m ap toujou montre w fè. Donk m envite w, ou menm gon pil moun k ap rele m k ap di mwen e yo ta renmen vann minit Digicel Natcom mezanmi. Men videyo. Men videyo sa a, wè li, li make kòman pou vann minit Digicel Natcom si w ap viv Chili. Donk mezanmi, ou pa gen lòt kote, se Samtop li ye. Donk, ou menm, m ap di w pa egzanp, e an nou ale la. Ok, an nou ale nan tout videyo pou n kapab fè w wè. Pa egzanp, ou menm ki ap viv Brezil, m konseye w al gad videyo sa a, wè li di w kòman pou w vann e minit si w ap viv Brezil. Ok, videyo sa a, mezanmi, l ap ede w, wè li. Ok, epi si w ap viv Sendomeng tou, mezanmi, men pa w la, ok, men pa w pou vann minit lan si w ap viv Sendomeng. Donk, m envite w al gade videyo nou an. Lòt bagay ankò, gen anpil moun k ap rele nou, k ap mande nou, yo ta renmen fè transfè, voye bay fanmi yo, pa gen tan pou y al nan liy, e y ap rele m fè transfè pou yo. Mezanmi, m ap di nou, videyo la, videyo la, al gad videyo. M ap di nou, si w voye kòb la ban mwen, m ap touche. M ap touche pou li, e m ap fè transfè a pou ou, m fè kòb pa m. Non, se pa sa ke m vle. Men m vle ke ou menm pou kont ou pou pran san w, gade videyo kòman pou kapab fè transfè ou voye bay fanmi w Ayiti. San ke ou pa menm bezwen deplase. Donk, tankou videyo sa a, men ni, men egzanp pou fè transfè voye Ayiti. Videyo sa a mwen fè l. Mwen montre w kòman pou kapab fè transfè a. Epi gen anpil moun Chili tou ki di ke ta renmen voye minit oubyen vann minit e lokal, tankou Claro, Movistar, e Roam, mezanmi, pa gen lòt, men se videyo sa. Ok, li di men kòman pou peye bil telefòn ou ak dlo, epi montre tou kòman pou ke ou vann minit lokal la tou. E gen moun tou ki di m yo pa konn kòman pou yo aktive aplikasyon Banco Estado a, mezanmi, e li byen fasil. Donk, men ni. Men kòman pou aktive aplikasyon Banco Estado a. Mezanmi, m envite w al gad videyo a, pran san w, pran san w gad videyo yo, epi w ap wè ke pa anyen, li pa anyen. E lòt bagay ankò pou m fini, men videyo m fè diferans ant Alibaba e AliExpress. Epi mwen gon lòt videyo mwen montre, mwen pale w de AliExpress pou kont li. Epi videyo sa menm menm, mwen pale de Alibaba pou kont li. Depi lè pwodui yo vini, men mwen montre w kijan pou ke ou pran pwodui yo mete sou mache sa ki rele Mercado Libre pou fè kòb. E si ke ou pa ta vle mete sou Mercado Libre, ou ta vle gen pwòp store pa w, mwen m gen pwòp store pa m, m ka montre nou l. Donk nou gen store sa ki se Samtop Shop. Ap mache. Donk sa se mwen, se store pa m. M pran pwodui yo, donk pwodui sa yo se pa pwodui ke mwen achte sou AliExpress oubyen Alibaba, se de pwodui, ok, sa se store pa m. Wè li, sa se store pa m. Se de pwodui ke mwen jwenn sou AliExpress, men m pa achte yo, men mwen fè yon. bagay avèk ki rele dropshipping. Se de pwodui ke mwen jwenn sou AliExpress epi mwen fè dropshipping avèk yo. Ki vle di ke se pa pwodui m ap janm manyen. E se pwodui sa yo mwen mete yo sou store mwen an, si yon moun achte l, epi m pral dirèkteman sou AliExpress, mwen achte epi AliExpress li menm menm ap voye l bay moun nan lakay li. Mezanmi, ou vle gen yon store konsa, e bwòdè konsa, ou ka toujou kontakte nou, n ap fè store a pou ou. Ou ka itilize store sa tou pou vann lokal tou, ou ka mete pwòp pwodui ke ou genyen tou, epi ou mete l sou li, epi ou fè piblisite w pou li, epi store ap mache, w ap fè kòb. E lòt bagay ankò. Donk, ou ta vle fè vant menm jan avè m sou Mercado Libre, mezanmi, se pa pèdi tan. Donk, kontakte nou, kontakte nou e n ap montre w de A a Z, n ap montre w pwodui ki pi cho nan moman an. Donk, nimewo sa, pa ezite. M ap di nou ankò, se pa pou jwèt, men se pou rele pou di ke ou bezwen yon lè. Epi m ap di w men konbyen l ap koute w si ke ou bezwen AliExpress, Alibaba, Mercado Libre. Donk, yo nan yon package, epi n ap ansenye w, n ap montre w kijan pou ke ou kòmanse biznis pa w la. Kounye a la, si ou ta vle gen pwòp store pa w tou, pou pran pwodui w vin mete sou store pa w, sa se lòt bagay ankò, kontakte nou epi n ap fè l. Donk, ou ta renmen fè 40 vant nan yon jounen? Di m non. E sou chak grenn sa yo, w ap fè plis ke sueldo minimòm, w ap fè plis ke salè minimòm nan yon jounen, nan yon grenn nan, nan 40 lan. Donk, pa gen pèdi tan. N ap tann ou. E m pa konn sa w ap tann. Rele, rele. Men nimewo a, rele epi kontakte m. N ap negosye, n ap montre w fè kòb. M pa konn sa w ap tann. M pa konn sa w ap tann. Donk, ou vle fè kòb. Donk, se kontakte. Rele nan nimewo a epi n ap montre w fè kòb avèk store pa w la, n ap montre w fè kòb avèk telefòn pa w la, n ap montre w fè kòb met nan pòch ou pou w sispann travay a moun. Where are you? Where are you?